Ya, se atis Santana. Mwen tounen mwen pote nouvèl la pou nou. Epi kounya la, lè li tounen koulèv la, kounya la, mwen vole. Mwen vole desann kabann nan. Koulèv la kouri, l ap bat pou l mare pye m. Mwen vole, m goumen avè l, m goumen avè l. Lè m wè m ap goumen ansanm avè l, kounya la, te gen kèk boutèy anndan. M pran boutèy yo, m voye dèyè l. Kounya la, lè li wè sa, li ap bat pou l makonnen m epi tou. M pa kriye non, m pa kriye, m di m ap goumen ansanm avè l. Epi lè l wè m ap goumen ansanm avè li, men m ap mare ansanm avè l, tout san m ap bagay. Kounya lè l wè sa vre, kounya la, m pou, m ale pou m kouri, pye m lou. Apre sa, m fè yon ti tan, m pou m kouri. Lè m kouri, m leve, m gentan kouri sot deyò. Kounya m eksplike moun sa. Lè yo rantre anndan, yo pa jwenn. Epi, tout sa l te achte pou mwen yo, tout sa l te achte pou mwen yo, lè m rive, e m te di m t ap jete yo, gen moun ki di m non pa fè sa, gen moun ki di konsa non m pa gen dwa jete bagay yo, kenbe yo. Tout sa l te achte pou mwen, bagay li te meble kay mwen pou mwen lè sa m t Ayiti. E m t ap jete yo, moun yo di m non, m tande sa, m pa fè sa. Epi yon bon jou, pandan m kouche konsa, apre sa te ka gen yon 3 ou 4 jou, pandan m kouche konsa, mwen santi m cho, m cho, m cho, m cho, gen yon bagay, m tande yon bri nan zòrèy mwen k ap bat, se pip, pidip, pip, pidip, pip, pidip. Epi menm enstan m kouri sot deyò a, m rele manman m, mwen di l sa. Manman m di l santi l pa bon. Manman m, li di l santi l pa bon tou. M di, o, kisa w genyen? Epi m pa bon kounya la, gen yon sè m, kounya la sè m nan di oke, m pral fè yon bagay pou ou. M santi m cho yon sèl moman, m gon lafyèv. Lafyèv la monte m yon sèl kou epi kòmsi m pa tande vwa moun, m pa tande okenn vwa moun k ap pale. M tande vwa yo lwen, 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 lwen. M pa ka tande, y ap pale ansanm avè m, m pa ka tande. Epi menm enstan, sè m nan di oke kanpe. Li voye achte balèn, sè m nan achte balèn, kleren.